Sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Aswè a, se yon avètisman n ap fè avèk ou. Demen, si Dye ve, w ap jwenn yon bagay ki pral vrèman enpòtan pou ou. Se kisa li ye? Demen, si Dye ve, nou pral pale de yon sijè ki se zam tout kretyen bezwen pou ale nan batay. E lè se m di w pral nan batay, ou pa kab ale avèk de men w, de pye w, men w bezwen zam. Men ki zam w ap gen bezwen pou al nan batay la? Sa rete an kesyon. Demen si Dye ve, ou menm ki ta renmen konn ki zam w ap bezwen pou al nan batay lan, al gade Twoup Inivèsèl. N ap gen yon live k ap kòmanse demen si Dye ve, apati de 8 è. A kontinye, mwen envite w vin gade live sa. Si w vin gade l, ou p ap regrèt. E pandan w ap gade l, ou bezwen fè tout zanmi w, fanatik ou yo, frè w yo, viv li. Paske gen anpil bagay ke w pral dekouvri. Men lèse m di w yon bagay. Si w se sòlda, ou bezwen gen zam pou batay. Men ki zam w ap bezwen? Èske se yon manchèt? Èske se yon kouto? Èske se yon koulin? Èske se yon 9 milimèt w ap gen bezwen? Oubyen nou pa konnen? Sa rete an kesyon. Demen si Dye ve, ou menm ki ta renmen wè ki zam w ap bezwen pou al nan batay, pa ezite vin swiv live la avèk Twoup Inivèsèl. N ap antre lakay ou. N ap antre nan travay kote w ap travay, nan machin nan. Kèlkeswa kote w ye a, branche demen si Dye ve apati de 8 è. Pa rate okazyon an, pa kite se moun k ap di w, mwen ta renmen w viv sa avèk zye w, tande l, ke Bondye beni w.